Hello guys, welcome back to Jedu Academy. In today's video, we're gonna see how to pronounce the names of the days, months, and seasons in English, okay? So, ann kontinye san nou pa fè twòp reta, ok? Pa bliye si ou vini pou la premyè fwa sou kanal la, ou kapab abone pou pa pèdi videyo k ap soti chak semèn sou kanal sa, ok? Yep, the first part we're gonna consider today is the days of the week, ok? Premye pati nou pral konsidere jodi a se jou ki nan semèn nan, ok? The first one is Monday. Mwen deside kòmanse nan lendi. Bon, nou kapab konsidere se dimanch ki premye jou si nou vle. Sa, se pa yon sijè de deba, ok? Yeah, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, ok? Gen kèk moun mwen wè ki konfonn pafwa Tuesday avèk Thursday. Petèt se paske yo toulède kòmanse avèk yon T. Donk se pa si difisil ke sa, paske yo pwononsyasyon yo vrèman pa menm. Ok, youn se Tuesday ki se madi, lòt la se Thursday. Donk pa gen anyen ki komen ladan yo, ok? Yep, ok, the next part is the months of the year. Okay, the first month is January. The second one is February. Ok, pa enkyete nou de R lan la, li pa vrèman pwononse. Just al nan U a. February, ok. March, April, May, June, July, August, September, November, and finally December. Okay. It's pretty easy. January is janvier, February, février, March, mas, April, avril. Okay, April may be a little difficult for you folks. M panse avril ka yon ti jan difisil pou nou, men se pa si grav ke sa. April, April, ok. Si nou vle tou, nou ka di April, April, April. Donk se pa si difisil ke sa. Ok, August, se pa si difisil non plis. August, August, ok. Ok. Jan mwen te di nou sa, mwen poko ap pase nan kòman nou kapab aplike yo, mwen tou senpleman montre nou jan nou kapab pwononse yo. The last part is about the seasons of the year, ok? So the first one is spring. Spring, nou konnen ki se prentan. The second one is summer. The next one is autumn. Nou pa pwononse N nan, nou tou senpleman di autumn, autumn, autumn. Mwen di autumn paske lè T li twouve l nan mitan de vwayèl, li pwononse tou senpleman tankou yon D, ok? That's why I say autumn, autumn, autumn. Ok? Si nou pa vle di autumn, nou ka di fall. Poukisa? Paske o prentan, prentan ete, non, an otòn, padon. An otòn, gen anpil fèy bwa k ap tonbe. Donk, se poutèt sa ki fè Ozetazini, yo di fall, ok? Fall ki vle di tonbe an anglè. I am falling for you, baby. I am falling for you, Jedo Academy. Ok, lè ou di I am falling for you, that means m ap tonbe pou ou, ok? The last one is winter, ok? Winter means ivè. Aktyèlman, mwen an ivè o Chili, ok? Winter, winter. That's it. So to be continued. In the next video, we're gonna see how to use those vocabularies, ok? So, nan pwochen videyo a, n ap wè kòman nou kapab itilize jan de vokabilè sa yo, ok? Donk, se vrèman pratik. Donk, m swete nou pa rate l, paske se la n ap wè kijan nou ka itilize sezon yo, mwa yo, e non jou yo tou, poukwa pa. Donk, sa vle di, deja mwen di nou pa rate l, pa bliye abone si nou potko fè sa. E pou etidyan Jedo Academy yo ki nan Unit 1, mwen panse videyo sa vrèman ede nou, paske mwen pa t gentan fè videyo streaming nan pou nou. Donk, pa bliye gade videyo sa otan ke posib jiskaske nou are set with the pronunciation, ok? That's it. So, see you in the next video. Se te Dieudonné Vernet. I'm out of here. Bye.